Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen, paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a, fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok? Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo w ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou pa prale kote gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? Pa gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la, paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok? Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Paske fò m bèl. Sa m di w wi, mwen di w konsa ke mwen pral penyen. Lè m fin penyen, m ap voye foto a montre w. Si w renmen perik la, m ap kite l. Si w pa renmen l, m ap retire l. Ok, m ap montre w li avan ke mwen, pou demen si Dye ve, pou m pa al nan chanje cheve. Ok? À vos ordres. Wi ban m di w yon bagay, m pa vle w pale konsa, but m gen nan pawòl sa pou m di w, ok nou rantre Ayiti but nou pou ou konnen timoun yo nou pa ka montre endiferans lan sou timoun yo, but nou pale pou timoun yo, nou bagay pou timoun yo, se nòmal nou toujou fè foto a chak evènman timoun yo patisipe ladann, nou fè foto bagay sa yo, nou pale pou timoun yo, men baby m pa vle w panse mal ok. Mwen paske ou konnen m pap ka al Santiago èske n ap rankontre ki kote e kote nou rankontre a fò pa gen anpil ayisyen la fòk pa gen anpil ayisyen la ok. Kote ke li maricón. Mwen di w konsa mwen pa prale kote gen anpil ayisyen se sa m di w ok paske depi yo w ap sot anndan li pa bon pou mwen m pa prale kote gen anpil ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou pa prale kote ki gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? Pa gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la, paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok? Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Paske fò m bèl. Sa m di w wi, mwen di w konsa ke mwen pral penyen. Lè m fin penyen, m ap voye foto a montre w. Si w renmen perik la, m ap kite l. Si w pa renmen l, m ap retire l. Ok, m ap montre w li avan ke mwen, pou demen si Dye ve, pou m pa.